M ap goumen toujou, Jean. Jojo, m ap pwomèt ou. Epi l byen sou sa. Vini. Epi l byen sou sa. Gad ti koul. Jonas! Oh, prank! Timoun, jodi a Jonas ap vin lakay la, m pare yon prank pou Jonas. M pral di Jonas konsa ke lè m ap gade l nan TikTok, you know, m anvi fè bagay, m wè l bèl ti gason, li sesi, li sela. Mezanmi! M pa konn si l ap pran l byen, si l ap pran l mal, si l ap aksepte. Men rete swiv avè m. Guys, Jonas gentan rive, Jonas la, m pral antre avè l dirèkteman anndan chanm nan, guys. Ret swiv ansanm avè m. Premye fwa m ap fè ti prank lan wi mezanmi, pran prank lan jan l ye a la. M ap antre avè l dirèkteman. M gentan sere kamera m la o fouli, li pa wè kamera. M pral sere mikwo, rete swiv avè m, m ap swe. Ayayay. Men chanm mwen ye. Antre. Chita. Kòman w ye Jojo? M fèmen pòt la. An mèt fè. M pa pou kò m la non. Mwen a Jessica. On chanm yo pase m wi Jonas. Hein? On chanm yo pase m. Kòman w ye papa? Bon Jonas, ou pa vle sòti Jonas ou pè. M ap vini la. Imigrasyon, nèg la ou konnen m apèn sot nan prizon baz. Imigrasyon gen imigrasyon nan lari a? Non baz, on kote m pase, sou, kòman kote sa rele Bidja Palo, Bidja Falo, kòman sa? Bidja Falo. Nèg yo sou machin m te ye a, m wè yo kanpe l. Yo kanpe l? Sa vle di w, e bon e 2000 pèso nou bay ankò. 2000 pèso? 2000 pèso wi m bay. Bon dat ou la Jojo. Men si se m pa kapab bay, ou bèl anpil wi. M ap bèl, mèsi bebe. Ou bèl tou. Pou kounya Jonas sa pa bay devan bay dèyè. Jonas tankou pa sa. Tout sa l ap di nan live lan e menm bagay la li di ankò. Ou bèl ti tonton ye wi Jojo. Ou anfòm? M kontan wè w anpil wi. M kontan wè w tou wi cheri. Bagay prizon sa menm Jonas, kòman l te ye? Monchè, bagay sa. Bagay sa mal pase avèm wi sisi. M toujou bon. Ou pa te tire tenis lan, ou mèt alèz wi. Monchè, mwen te konnen tenis mwen kache li sere m. Men jan gen fre konsa. Jonas, kante chalè sa Jonas wap di chalè. On chalè Jonas gon gwo wouli sou li. Non, mwen relax, m pa konn met ti rad. M pa konn met ti rad non. Ou bèl wi. Gade konsa l ye dèyè kamera a. E ou konsa ye tou, ou bèl ti pitit. Ay. Antouka, kote ou ret lwen. Mwen gen yon bèl distans. M pa t vle al rete nan zòn kòmsi anlè yo. Ah, ok. M pa renmen zòn anlè kankou Lasamèga. M pa renmen kote sa. Sa fè m elwanye konsa. Ey, Sisi. Bebe. Depi lè Gade konsa l ye, lè w ap jwe avè l, li toujou baby. Ban m di w, depi lè m konnen m ap jwe avè w sou TikTok, premye fwa m rankontre avè w. Premye fwa m wè w wi. Dat sa Jojo t ap janm vin Santiago vin wè m. E mwen k pou te vini. Ah sa non Sisi, chak tan nèt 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 ou la pou anmède m. Jonas, menm jou w te rele m nan, gon moun ki te, menm jou w rele m lè m te di w achte kivèt a pou n jwe a. Lè nou vin pa wè w m ap mete stati m ap bagay. Gon mesye ki te rele m wi. Li di m Jonas te menm kot ansanm avè l. Li di, ou konn sa l di m ki fè m wè e li, li di konsa, gon bagay li di m, li di w pa sonje te di Jonas achte yon kivèt? Kounye a la m di wi, li di eben m te bò kot Jonas jou sa a. Li di men menm lè sa l pran prizon ansanm avè w. Ban m wè. Ah, ok, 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 ok. M sonje kilè. Lè sa a, lè sa a ban m di w, e lè sa a yo te mete nou nan, nou te nan èpòt lan. Epi yo te mete m anndan ti kay lan. Ok. Anndan ti kay la, men mwen m panse, m pa panse si bagay sa ap pran tout tan sa. Bagay sa pa fò cho Jonas. Mezanmi. Non, m pa renmen met ti rad, si, si. Jonas tankou moun ki New York. Gwo, gwo, gwo bagay mete. Wè lè m di w sa, lè m te nan èpòt lan, e lè sa, wè sa m te di w? E lè sa epi bagay la vin rive, epi mwen tout tan, tout tan, epi yo m pa t ka kenbe ankò, epi m te pale avèk lòt patnè m yo, sa m te di w? Se yon mesye ki konn ap jwe pou nou wi ansanm. Epi lè fini ki voye bagay la ban mwen. Li di Jonas nan prizon, m wè bagay ou te lage a. Bagay sa m tèlman fristre lè m wè bagay sa pitit. M ap di Jojo ap vini, Jojo ap vini. 25 jou e sisi. 25 jou wi. Ou bon m di w gen yon lè fèt mwen anndan prizon m pase li. Ey, bon e ou menm ki te fè m voye nimewo telefòn pou ou, pou t al fè photoshoot. Èske w wè lavi? Jiska prezan foto kòp foto sa nan men patnè a wi. E vre? Wi misye di nenpòt lè. Nenpòt lè w vle fè l. Nenpòt lè. A pa sa ou pa pè zen Jonas? Non, oh, si, si. Hey. Jonas, ou bèl ti tonton ye, Jojo. Ki bèl ti koulè. Se premye tiktokèz mwen rankontre tankou. Tankou premye tiktokèz mwen rankontre nan, Isi yo la? Wi, mam. Ou pa konn mache, Jojo? Mama, tande, mam, e sèl lè nèg yo te isi, tankou Bada, Bensi. Sèl lè sa m te konn pran lari bagay sesi, men e sèl tiktokèz mwen rankontre isi. E vre? Mwen te wè w bebe. Ou pap manje bagay, ou pap pran enfo bagay pou. Ah, m pap manje anyen. M pap manje anyen. Ou mèt alèz, ou mèt Non, m alèz, ou mèt relax. N ap pral fè yon ti benyen. M poko benyen non, ou di m w ap vini. M poko benyen non. Si, si. N ap kite w pou jan lè jan nou al fè yon ti benyen. M ret la pou kò m. Oh, sa ap gen ba yon ka ou ye, n ap ret la pou kò l. Ay, gad jan l alèz, yo, m renmen sa, wi. Wi. M renmen sa, wi. Non, ben, m pa konnen, pase. M potko benyen non, kòm ou te di m konsa w ap vini, m di ok, bon, m poko benyen Jojo. Ban m al fon sa w gen la. Ou tou ta pran kleren, ou te gentan ap di, bon, ou gen kleren sisi. M pa pran kleren, m pa pran kleren. Ou pa pran kleren ankò? Non, m pa pran kleren. Lontan wè sisi. Epi ban m di w non. Kòm ou di w pral benyen bay sisi, m pa konnen. E. Sa gen. M pa konnen, fòk m pa konnen, m ap tann ou deyò an pale, fòk m ta ale. Fòk ou t al lakay ou? Oh, Jonas poko fè. Non, m ap pase ban m di w, si m panse se yon lòt kote, nan yon lòt espas m ta pral pale. A ou di ou bezwen m, e pa m te di w? Wi, non, la n ap rete, m pa di w konsa sa moun ye, m pa ka soti deyò a, n ap rete la. Non, ok, mwen pa, èske w ap benyen pou n ka soti an? Wi n ap benyen, n ka al devan la, devan, ou pa wè m tou gon klèb nan antre lakay la la? Ah wi, anben ban m al tann ou deyò a. Ou al tann mwen deyò? M pral deyò a lè w al tou al jwenn. Sa w gen ou pa ka rete anndan Jonas, sa Jonas gen la, sa m ap fè w? Ban m pran tenis lan. W ap sòti? Non, m ta pral tann ou deyò a. Ou al chita nan salon an? E lè moun yo pase y ap poze w kesyon? Ou antre anndan je, ou mèt kouche. Oh Jonas, lè n ap jwenn nan ekran Jonas se pa tankou frè a sè la Jonas gen lè w vin lakay mwen ou pa ka ou mèt kouche cheri. On dlo m ap kouri voye sou mwen wi, ou te di m konsa ou gen lontan ou pa renmn bagay, nou pral nan ti klèb la devan. N al bwè de byè. Ah pa gen pwoblèm. Aprè sa wa ale. Enben ou mèt kouche, ou mèt alèz wi Jojo, m ouvè vant pou ou. On dlo m ap kouri voye vide sou mwen pou Jonas, kounya m ap tounen. Oh oh. Kouche non. M gon ti ji la pote pou ou? Non, pa bezwen pou non. Se gade, sa tankou yon paprika. Kontan wè w. M ap vini. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Jan Sisi ye dèyè kamera. Ale vre. Ou tenten mesye. Jan ye dèyè kamera. Konsa l ye. Jan ye la. Oh, ou pa pral benyen non? M benyen cheri. Si, si. Kòman ki nan benyen la? Jonathan, dlo m te di w al vide sou mwen wi. E lè lè m ba w pinisyon sal kò w, genlè. E yon twal inikman w pase sou kò w. E dlo m te di w al vide sou mwen, Jonas. Gen yon twal inikman w pase sou kò w. Kòman yon twal mwen inikman m pase sou kò m nan, Jonas? Sa sa vle di? Gen yon twal inikman w pase sou kò w wi. Jojo. Jojo pa di tonton w wi Jojo. Ah, ou monte la m bay kisa pou m manyen. M monte la m bay kisa pou m manyen. Sa w wè? Jan w wè m dèyè kamera konsa m ye vre? Non, ou anfòm vre Sisi. Ou anfòm vre. Non, m panse e filtè a. Bon Jonas poukisa w kite bagay sa sou Jonas? Pa rete nou pa cho? Non, m pa cho. Bon, ou pase van, ou pa twò cho non. Sa mi Jonas tankou moun k ap viv New York. Retire gwo mayo sa sou Jojo. Non, ou pa bezwen enkyete w non cheri. Mwen degaje w. Nou konnen. Ou di lòt bò a nou prale. Ou di lòt bò a pou nou prale. Non, ou konnen gen imigrasyon. M pap ka. W ap ka ale twò ta? M pap ka desann twò ta. Jonas! Bon bagay m toujou ap di nan live la, e pa manti non Jonas. Ban m taye non. Ay, ou toujou ap fè blag. E vre Jonas, m pa fè bagay vre non Jonas, se ti flè m itilize wi. A men ti flè a. Hein? A se pa ba w kle kou. Wi ti flè a pap ban m kle kou m reziye m. Ay, sa toujou ap bay blag, se sa toujou ap bay, ni dèyè kamera. Ni dèyè kamera, ni anfas. Se pa vre. Alò w ap mete li Jojo? Non, fò n ale. Kounya la Jojo. M ta fè w konfyans m di w nou fè yon ti bagay ansanm ou pral pale sa? Poze, poze, tande. Kòman m poze a? A de, li te konsa l ye dèyè kamera. Ou sanble yon timoun santi w pa pral pale afè m. Ou sanble yon timoun santi w pa pral pale. Konsa l ye dèyè kamera wi. Kòman? La e pa jwe m ap jwe Jonas. Poukisa w panse m kouri al benyen benyen sa la? M pa t ka rete? Poukisa w panse m kouri al benyen la? Ban m di w, ya, mwen pa, y ap fout pale. Ki bagay tenis la poze w? Ki bagay tenis sa sa Jonas ni la? Sa w ap fè? Ak ti figi l sanble inosan. M pa gen anyen. Ban al, ban m al pale, pa, fò konnen fò m ale. Fò w al ki bò Jonas? Fò m vin al lakay mwen paske w gen Ann pale seri Jonas, si m di konsa m ap fè. Talè, se, ann seri, a, talè, talè, talè. Kite m ap vin, ap manyen m di. Talè, talè, ann pale pa, chita, chita pa isit mwen. M pa konprann sa w ap fè a. A w ap move Jojo. Fè kòmsi si m te di w fon ti bagay Jonas ou pa t ap fè l avè m. Bay, mwen, sorry, ban m, ann al pale. Ban m di w chak jou dèyè kamera m ap souke tete m dèyè kamera. Ban m montre w. Ban m montre w w ap eseye kèk fil k ap rale tete m. Sa Jonas gen la? Pa bezwen entènèt. Jojo met rete Jojo. A w ap met tenis la. Chita men, sa w ap fè a pa bon mwen. Sa w ap fè a pa bon, ou konnen l pa bon. Chita oswa w pale avè m, pale avè m mwen. Jonas. Si m te anvi fè yon ti bagay Jonas, ou t ap kite m al fè yon bagay yon moun nan lari a pou pa fè w pa fè l avè m? Si se pa m di w menm. Bagay sa yo nan tèt mwen pou le moman, sa m vle di w. Nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Dayè ou di m konsa w Si w te wè m, si w te kite m te fè bagay ak kèk bòs nan TikTok la, vin pale avè m nan pa t deranje w? Nan pito ya pou m fè pito? TikTokè parèy mwen kouman pale avè m? Jojo leve tèt ou pou gade m, gade w kote. Non, pa yo konnen. Bagay fwa pito. Eh? Non, pa tonbe deyò. Jonas m sot benyen ti kò m byen fre menm pou. Gade, mwen poze mwen al sisi ranje kò m. Marina. Ou wè lè m ap jwe avè w Jonas ou konn ap di konsa si w te jwenn mwen t ap fè m pase. Non bay, jwe a menn se bagay menn. Pou n met plezi nan live men. Sa ye. Bay, non. Si, si, sa. Kiyès ou pral pale avè w Jonas? Hein? Si se bon di w. Hein. Jonas. Si se, ann bay vag tande papa. Kòman pou n bay vag la? Ou fin aksepte w ap fè makak. Kou wè m sanble yon moun ki pale Jonas. Entènèt deja cho deja. Tout moun bay se si zen, zen, zen. Sa Jonas gen yon tenis li bezwen met nan pye konsa Jonas. Ou sanble yon mawozo. Gad figi nonm nan non. Ou nan jwenn opòtinite konsa wap kite l ale mawozo. Opòtinite? Bon entènèt deja frajil deja ou di men opòtinite? Afè entènèt sa frajil opòtinite? Kiyès ki pral pale avè w Jojo? Jojo. M te gentan di moun yo konsa e moun mwen menm jan map jwe ansanm avè w. Jonas pa fè bri Jonas. Jonas. Si si. M gen konbyen mwa la Jonas? Depi an janvye m fè bagay. Si si banm di w yon bagay. Tande. Ou konnen e pa apresye m pa apresye w. E pa. Sa pou ap chanje langaj. Tande, tande. Jojo, Jojo, sa m tap gentan fini. Banm di w, e pa apresye m pa apresye w. E pa renmen m pa renmen w. Pa m vle di w. Tande, tande m avan, tande m. Ou banm di w bagay ou twò cho sou mwen monchè. Kòman m twò cho sou ou a? E pa apresye tou m pa apresye w, e pa renmen tou m pa renmen w. M pè si m pa, tande, tande, tande. Tande, si m pè, si m pa al nan ba avè w, Sisi, entènèt la frajil baz. Wa m vle di w, Kiyès ki pral konnen entènèt la frajil. Wè m sou TikTok lan, bagay sesi, m ap tapote bagay sesi, m ap chache lavi frè m. E mwen ki sou kont tèt mwen. Talè w al voup ou lage m bay bay sesi. Oh Jonas, Jonas, se TikTok ede m anpil tou Jonas, se pa sèl ou menm non panse m pral fè yon bagay la Jonas pou minèt. Ou son moun ou menm ou pa pè chalè bagay mwen, ou konnen mwen menm son moun nenpòt ti bagay la deranje m. Oh kòman m pa pè chalè a Jonas? Men si m al nan bagay avè w m pè pou pa nan, m pè pou pa nan. Ou pa nan okenn moun tankou kouran di bay mwen avan non. Mwen vle di. Li boni nan tèt. Ki moun? Pap gen moun ki pral konn. Ok, banm di yon bagay. Map map di yon bagay Sisi. Eseye fè yon chita pou m pa ka. Tande. Si m antre nan yon bagay avè w, bat pou okenn moun pa konnen. Non, tande, tande. Non, tale, tale. Si m antre nan yon bagay, fò bat pou pèsonn pa konnen. Pa gen moun k ap konnen. Bon, Jonas, m plis fè pou pa pale. Tale, tale, tale. Jonas, fi pa konn pale bagay yo fè non, Jonas. Fè yon sèman. Di konsa, di, pwomèt mwen, si m antre nan yon bagay avè w pou moun rezo pa konnen. Wè sa m vle di w deja konn sa yon jan rezo a ye. Ou mèt leve, ou mèt leve. Ou mèt leve. Ou mèt leve, ou mèt leve. M ap pwomèt ou. M ap pwomèt ou. Gad ti figi ti Jonas. M ap pwomèt ou Jojo. Jonas! Jojo, m ap pwomèt ou. Epi l byen sou sa. Vini. Epi l byen sou sa. Gad ti boul. Jonas! Oh, prank! Men kamera! Jojo! Jojo! Jonas! On prank! Sisi, ban m di w, bay kamera, bay. Ale, bay kamera, monchè. Bay kamera. Non, ah, non, koupe kamera, monchè. Non, Jonas. Wè sa, koupe kamera, monchè, Sisi. Sisi pa bon, monchè. Sisi, sa w ap fè a pa bon, man. Koupe kamera, monchè, Sisi. Ban m di w bagay, m di w sa deja. Ou konn kòman rezo a. Koupe kamera, Sisi. M pa dakò mwen. Koupe kamera, monchè. Oh, Jonas. Koupe kamera. Koupe kamera, monchè, Sisi. Tande fò m fè prank, Jonas. Koupe kamera. M p ap koupe kamera. Sisi, koupe kamera. Non. Koupe kamera, Sisi. Koupe kamera, Sisi. Sisi, koupe kamera. M p ap koupe kamera, Jonas. Sisi, ban m di w, Sisi, l pa bon. Sisi, sa w ap fè a pa bon, Sisi. Koupe kamera, men. Ou konn jan entènèt la. Koupe kamera. Jonas. Koupe kamera.